Le Seigneur revele gon ekspedisyon oubyen gon maji oubyen yon dekrè ki fèt nan semèn nan, pou antre nan weekend lan. Poukisa yo fè l? Nèg yo al fon dekrè, li pa sèlman bandi, men gen polisye. Gen nèg ki fon dekrè pou yo desann fe tout nèg ki kanpe nan lapolis la, pou yo kase fe yo. Sa yo gen nan tèt yo pou yo fè ak peyi a yo poko fin fè l e yo wè si lapolis kanpe konsa, si pèp la leve kanpe, gon pakèt dosye k kòmanse pran lari, li p ap bon pou yo. Nèg yo fè gwo entèpelasyon, yo entèpele gwo espri nan jou yo la. Lesenyè, gen bagay Bondye pa kache m paske gen bagay l ap revele m sou peyi a la. Ou wè l tou apot Toma? Enhen. Pandan m Jakmèl, m t ap dòmi nan tanp lan. Epi. Tande wi legliz. M wè yon machin k ap derape. Men l ap pran direksyon pou Pòtoprens. Stil ti kanntè yo. Pandan l ap derape, epi m wè machin nan ap kouri, epi m wè yon reflè yon sèpan ki anvlope depi nan kawotchou yo nèt. Sa vle di soti depi kawotchou a, depi dèyè pou rive nan tèt la. Epi l ap kouri. Epi Seyè a fè m konprann ke sèpan sa a, anpil nèg ki nan Jakmèl, anpil gwo zotobre, tout elit la ki gen lajan an, se li yo venere. Se gwo degre yo fè pou yo ka toujou domine pèp la. Trè byen sa. Nou tande? Nèg yo fè gwo degre pou yo ka toujou kenbe pèp la. Yo zonbifye pèp la. Ki pèp ayisyen, mè byeneme, ki ta leve kont yon bagay k ap fèt mal nan peyi a, pou yo pa ta jwenn solisyon yo? Ki pèp ayisyen? Men aktyèlman la w ap wè pèp la, yo kòmanse yon revòlt, yo kòmanse kanpe epi w tande yo frèt, yo glase. Ou panse l senp? Li pa senp. Lesenyè di nèg yo ap travay gen gwo espri. Gen bagay si yo devwale la gen anpil nèg k ap anba kòd. E m deklare antanke òm de Dye ki gen manda, e m deklare tout sa ki kache yo dwe revele. Tout nèg k ap souse ti pèp sa, fò yo rekonèt pèp ayisyen gon Bondye. Mesye Jeremi kwè mwen. Pèp ayisyen gon Bondye. Bondye pèp la. Se pou l manifeste l nan jou yo la. E m deklare tout polisye ki pran konsyans, ki pa nan koken, ki pa nan mètdam, ke le Senyè deplwaye yon fòs. Si pa gen lame pou kanpe, ke le Senyè deplwaye yon fòs militè sou lapolis. Dans le nom de Jésus. Maji sa k fèt la. M leve men anlè. Dans le nom de Jésus. Nèg ki fè entèpelasyon, ki rele gwo espri. Pou detounen mouvman k ap fèt la. Pou detounen pèp la. Pou yo ka toujou zonbifye pèp la. M leve men anlè, m gate l. Oh, amèn. Ay, pandan m leve men anlè, m ap gate l la. M wè pèp, amèn, ayisyen kòmanse kanpe. M wè vil pwovens yo. M wè Gonayiv leve. M wè Lagonav leve. E m wè Jakmèl leve. M wè Jeremi leve. M wè pèp Grandans lan leve. M wè pèp, ay! Pèp Pòtoprens lan leve. M wè gen nèg k ap pran tèt yo vini, k ap rann tèt yo, k ap di yo gen lontan yo kenbe pèp sa. Yo gen lontan y ap fè pèp la soufri. Yo dakò yo konfese piblikman pou mal yo fè pèp la. M wè gen anpil gwo zotobre k ap koube. M wè gen ekip nèg ki te gwo bandi. Nèg yo k ap rele, k ap di yo dakò. Paske pèp ayisyen nou se frè. Nou se frè patriyòt. Nou youn pa ka manje lòt. Dyab ki te posede yo ap fè youn ap manje lòt la. M met dyab sa deyò. E m deklare jounalis yo, jounalis yo, dans le nom de Jésus, ke Bondye kouvri nou nan lari a. Repòtaj yo pou yo amèn pou tout verite bay. Pou tout verite pa kache nan anrejistreman yo. Mete yo deyò. Mete yo deyò o non de Jezi. Tout sa k sòti pou yo touye nou, y ap mouri avan. Dans le nom de Jésus, se pou sa n te etidye. Se pou sa n t al aprann. Se pou nou defann pèp la. Se pou nou kanpe pou n pale. Ay! Nèg nan stasyon radyo. Nèg k ap kenbe mikwo yo. Mesye, nou se vwa pèp la. Pa bay pèp la manti. Pale. E gen nan nou kenbe mikwo k ap bay manti. Bondye pèp la ap devwale nou. Bondye k sove Ayiti a, ki kenbe Ayiti a, l ap devwale nou. Se pou lapolis ini. Gon bagay ki soulve pou nèg yo fè polisye kont polisye ap touye lòt. Mesye nou se frè. Nou pran menm fòmasyon. Bandi ap leve kont bandi pou polisye ap leve kont polisye. Nan kisa peyi a tonbe? Men m deklare ke fòs sa detounen sou peyi a. Ke fòs sa detounen. E o non de Jezi. E m deklare ke ti mesye ka zam yo ki pa an sekirite, ke Jezi touche kè nèg yo pou yo vin konvèti. Yon bon jou, mesye. N a sonje m te di sa, se vre wi. N ap wè kote polisye avèk bandi, youn t ap kouri pou lòt, kote nèg ki pral bay akolad. W ap wè kote bandi ap met zam atè, ki pral bay polisye akolad. Ki pral di nou se frè. Nou se frè. Pral gon tèt ansanm. Sa m di a e vre wi. Nou gen pou n wè sa. E m p ap mouri n ap viv li. E ou p ap mouri w ap viv li. W a sonje gon wen de Letènèl ki te pale an Ayiti. E tout sa m di yo, m pa di anyen ki sòti de mwen, se Bondye ki kanalize m. M pa bezwen al pran radyo, m pa bezwen al fè piblisite ke m se pwofèt. Non, m se bouch Bondye, sa Bondye di m di m ap di l. Ann ret tann pou n wè. O non de Jezi. Fèmen zye w.